Kounye a, ban m André Michel, m t ap di w. André Michel ba yon, André Michel, ou konnen gen yon ekip nèg te vin vòlè tè nan Vivi Mitchell la? Bagay sa te fè yon gwo zen, m te mande debòde nan bagay sa. Non, men se yon konfli nou gen. Konfli kiyès? Ou di te vin vòlè tè w. Non, pa vin vòlè tè m non. Nèg yo gen jij Bredi, m te pale sa deja, ki ba yon ti jijman, ki fè yo ka gen yon ti jijman. Paske depi w men vòlè tè bò isit, ou pran yon jij ki fè w ka gen yon ti jijman. Epi w ba l moso nan tè, epi l ap ba w ti jijman w. Ebyen, jijman an sòti la, nèg yo. Yo bay Bredi nan tè a? M pa konn si yo ba l ladan l, men pa gen anyen ke yon nèg fè gratis isit. Bredi pa ta ka fè betiz sa gratis, amwen ke l fou. Amwen ke l fou, pou, oh, enben l fou. Pou yon nèg ta kanpe pou bay moun tè san papye, avèk yon jijman. E pa outraj non m ap fè la. E si l vle l mèt arete m wi. Paske mwen di mwen menm. Li pa ap arete w. Non men, non, bon m ba yo dwa arete m. Li pa ap arete w, te komisè gouvènman, bay la. Non monchè, nèg yo pa gen pwoblèm sa. Yo pa gen pwoblèm sa. Depi yon moun mande yo fè l, y ap fè l. Kounye a kite m fin di w. Bredi bay yon bout papye. Yo monte Vivi Mitchell, y al pran tèt tout moun nan Vivi Mitchell, 360 kawo tè. Sou 8 santyèm tè wi. Y al pran 360 kawo. Yo te gen komisè divizyonè Pòtoprens lan, Bèson Sòljou. Ou wè jan l fini. Bèson Sòljou. Kisa k pase a Bèson Sòljou? Li menm li te mete avèk Ocnam Clamé Daméus, epi avèk tout ekip li, al pran tè moun nan Vivi Mitchell. M te pale de sa deja. Ocnam nan pran tè tou. Kijan? Sa ki gen amou. E pa Ocnam w ap pale a? Kijan? Ah non, jan m wè l pale fò a. Bon mwen banm di w, Ocnam. Bon, ou konn poukisa m lonmen non yo? Se pou yo ka rele m lajistis fè m lonmen non yo wi. Paske w benyen lajistis tande bagay sa. Fò lajistis tande bagay sa. E pou yo ka rele m menm wi k fè m lonmen non yo. E pou yo ka lonmen non m. Donk nèg yo monte al pran tè moun nan Vivi Mitchell. Ebyen ou konn sa vòlè tè yo fè? Yo al sèvi avèk ora André Michel. André Michel touche kòb li epi l al fè konferans de près pou l di dosye sa a se yon bon dosye, l al bay lejitimite a dosye a a vwa. Non, yo pran l, yo fè l, yo. Yo pa pran l, se yon avoka li ye, l touche. Li touche pou sa. Enben Kiskeya, radyo Kiskeya, lè radyo Kiskeya rele m, mwen monte avèk tout dokiman vin montre. Enben Marvel Dandin, m ta rele l kòm temwen. Marvel Dandin rele André Michel. Di André Michel rele men mèt Gassant ap depoze a, rele. Menm aprè emisyon an Marvel Dandin rele misye. Jiskaprezan li poko janm ka pale a Marvel Dandin non. Sa di fò n fè trè atansyon. Gen de betiz nèg yo ap fè la, fò n fè trè atansyon. Sa di ke y ap yo nan tout sòs, yo nan tout bagay. E jiskaprezan André Michel m ap tann li menm wi. Donk sa pa vle di li pa ka nan opozisyon. Opozisyon kisa? Se pou m ka montre w men ki moun k ap fè politik nan peyi a. Ah ok, li gon, li. Se pou m montre w ki moun k ap fè politik nan peyi a. E kaka bèf, tout se kaka bèf. Kote pran prezidan, kote pran premye minis. Kaka bèf, anwo a sèch, anba sèch, men nan mitan mouye. Wi. Donk kounye a la ke l te prezidan, ke l te premye minis, ke l te minis, ke l te senatè, ke l te depite, ke l te majistra, pa okipe yo tout, yo tout se nan zen sa a peyi Dayiti pran, nou kite bandi rive sou nou.